Daily TV News. Haiti TV News. Nou pral gon ide kòman kèlke zam t ap chante nan okazyon an, Josué Lexidor. Laprezidans kondane, Meri Akayè denonse epi deplore Jovenel Moïse manke mouri vandredi 7 avril la nan Site Drapo a. Nèg ak zam atake kòtèj prezidan repiblik la nan moman li t ap soti nan Latibonit nan kad preparasyon k ap fèt pou lanse karavàn chanjman an ki prevwa fèt premye me k ap vini la. Nan yon nòt li pibliye, Biwo kominikasyon prezidan an fè kwè se yon anbiskad atak sa a. Merès prensipal Akayè a li menm pale de yon gètapan. Osmila Petit-Frère mande otorite polisyè ak jidisyè yo pou mennen bon jan ankèt san pèdi tan pou mete kòd nan kou bandi yo. Nou espere lapolis, lajistis pral mennen ankèt pa yo pou kapab rive jwenn otè zak sa yo, kote l sòti, ke nou menm o nivo meri a e komin nan an jeneral ke nou denonse ki inakseptab. Si n ka kwè premyè sitwayèn Site Drapo a, se sèlman yon plan sekirite byen defini ki ka pèmèt lòd retounen nan komin nan. Administrasyon Moïse Lafontant an dwe fè tout sa l kapab pou mete lòd nan Akayè. E l pwomèt meri a bò kote pa l ap mete men nan pat la pou gen lapè nan Site Drapo a. Pi gwo enkyetid merès Roseline Petit-Frère pou selebrasyon 214 yèm anivèsè drapo a, se zak vyolans k ap ogmante chak jou pi plis nan Akayè dènye tan sa yo. Nou menm o nivo de la mairie, n ap pran tout dispozisyon nan mwayen ke nou genyen pa bò kote nou pou nou wè kòman n ap frennen zak ensekirite a. Pandan ke n ap tann leta santral pou akonpanye nou, lajistis, jij depè yo pou yo fè travay yo, lapolis tou, non sèlman pou yo ranfòse yo, yo menm tou pou yo mete yo sou travay ansanm avèk lameri pou n ka rive rezoud pwoblèm ensekirite nan komin nan. Atak sa a kòtèj prezidan repiblik la Jovenel Moïse sibi vandredi 7 avril pase a lakoz komisè polis Akayè a Brassier Junior transfere yon jou aprè nan yon lòt jiridiksyon. Otorite komin nan bò kote pa yo kwè gen plizyè moun ki blese anba bal menm lè yo pat an mezi bay yon bilan ki kantite moun ki blese reyèlman. Kiyès ki gen entansyon touye prezidan Jovenel Moïse? Antouka, gen ankèt ki anonse, menm lè ankèt nan peyi Dayiti pa janm abouti, èske ankèt sa a ap pote rezilta? Signal FM, Josué Lexidor. Mèsi anpil Josué Lexidor ki li menm t ap enfòme n nan sa ki gen rapò avèk anbiskad sa kote nèg yo tire sou kòtèj prezidan peyi a Jovenel Moïse. N ap raple gen divès moun ke nou pale ansanm avèk yo ki fè konnen desizyon sa oswa sitiyasyon kriz sa l ta vini akòz desizyon prezidan peyi a Jovenel Moïse li kòmanse pran pou kapab pèmèt yon seri de moun limite depans ki gen nan leta, pou nèg sispann gagote, pou chak wikenn lè w pase ou pa jwenn machin sèvis leta devan klèb k ap fè òji, ou pa jwenn machin leta ki devan yon seri de klèb kote timoun yo ap fè y ap fè striptiz. Kidonk, yon seri de mezi ke prezidan peyi a, Jovenel Moïse li menm li pran, e daprè anpil sitwayen, se sa ki ta alabaz nèg yo ki yo menm kòmanse vle atenn avèk vi prezidan Jovenel Moïse ki li menm nan obligasyon la pou kapab ranfòse sekirite l, sinon li kapab finalman fini pa viktim. Sa se yon jis yon amòs, men sitiyasyon li menm li pral make 5 an gouvènans Jovenel Moïse nan tèt peyi a. Yon zak tou gen divès moun ki kondane, men n ap raple, nan nivo paleman, poko janm gen yon depite, senatè depi vandredi a ki leve ti dwèt yo pou kondane sa k pase a la. Men fòk nou di tou, gen anpil ofisyèl nan leta tou ki ta sipoze deja voye nòt pou kondane l. Nou pa wè tou, tande tou premye minis lan, Jacques Guy Lafontant ki kondane zak sa. Sèlman laprezidans avèk otorite yo nan minisipalite Akayè a ki yo menm kondane ak tout fòs yo sa k pase a e l pase a anviwon a mwens ke yon mwa a mwens ke yon mwa jodi a nou pratikman 10 e n ap raple la 18 me. Pral gen gwo aktivite nan Akayè, kote prezidan peyi a, Jovenel Moïse ankò li oblije deplase pou l al nan fyèf sa nan Akayè a, ki mezi ki pral pran, ki disiplin ki pral pran, ki dispozisyon ki pral pran. Antouka, lapolis ak lameri ki yo menm nan obligasyon la pou yo kapab gentan mennen ankèt e pou fouke nèg yo ki yo menm enplike nan zak sa, paske chak grenn moun konnen yo, Akayè se yon ti plat men li ye, Ayiti se yon ti plat men li ye, sa k pase a la, tout moun konn tout moun, tout moun konnen vrèman kiyès ki enplike nan atak sa ki fèt sou kòtèj prezidan peyi a, Jovenel Moïse. Li t ap sòti Latibonit pou travay preparasyon pou lansman karavàn nan, e vwala kòman li menm li manke viktim nan nivo Akayè. Jovenel Moïse li travay, pòtpawòl prezidan Tamara Orion di sa, li fè konnen chèf leta peyi a Jovenel Moïse, okontrè vandredi a li te nan Latibonit, se aprè Tamara fin pale de deplasman chèf leta Latibonit lan ke atak sa fèt, li te nan Latibonit nan lide pou kapab evalye eta kano irigasyon ki nan depatman sa. Daprè Tamara Orion, deplasman prezidan Jovenel Moïse la, li antre nan kad preparasyon l ap fè pou lanse karavàn chanjman jou k ap premye me 2017 la. Eksplikasyon pòtpawòl prezidan Tamara Orion. Jovenel Moïse, li twouve li nan Latibonit, kote chèf leta a al gade kòman mizanplas yo kòmanse ap fèt pou karavàn chanjman an ki sipoze kòmanse premye me 2017 e k ap rantre 6 fevriye 2022. Karavàn sa a, l ap lanse nan Latibonit. Jodi a, chèf leta al gade kòman avanse yo ap fèt, piske yo prevwa pandan karavàn sa a nan Latibonit, karavàn chanjman an pral ede yo kire 197 kilomèt kanal drenaj, 87 kilomèt kanal irigasyon epi reyabilite 100 kilomèt wout agrikòl nan vale Latibonit lan. E on fwa karavàn chanjman an fini fè sa yo nan Latibonit, l ap genyen pou l pran direksyon de lòt depatman. Se yon sinyal fò Prezidan Jovenel Moïse vle lanse jodi a pou montre ke l ap travay pou popilasyon an, nan sèvi avèk sa nou gen deja pou nou kapab devlope peyi an. Prezidan Jovenel Moïse pati sou sa l rele devlopman andojèn nan. Vwala, Tamara Orion, pòt pawòl prezidan ki t ap bay yon ide de kisa Jovenel Moïse t al fè vandredi a nan Latibonit. Konseye kominikasyon prezidan Lucien Jura, misye prezante bilan 2 mwa prezidan Jovenel Moïse gentan pase nan palè a. Malgre anpil difikilte, travay yo anpil, chèf leta peyi a li rankontre. Pòt pawòl la, Lucien Jura fè konnen Jovenel Moïse deja pran anpil mezi, kidonk nan tout kan, nan tout nivo laprezidans, se yon satisfaksyon manman bèf, Lucien Jura. Au niveau du bilan, yon total satisfaction. Total, lè nou konsidere ke dans l'intervalle de 2 mois, gon gouvènman ki an plas e nou kapab palper du doigt ansanm de reyalizasyon k fèt yo. Men koute, pa rapò a atant e bezwen popilasyon an, sa k fèt nan 2 mwa a pa reprezante anyen, se menm pa une goutte d'eau dans l'océan. Men lè nou konsidere kontèks politik lan dans l'ensemble, pou ke diskisyon te fèt ryen ke pou n te rive mete an plas yon gouvèneman ki a pied d'œuvre jodi an, ki, notamman nan Grandans, nan Gran Sid, k ap pote repons ak pwoblèm moun yo aprè siklòn Matthew, lè n konsidere karavàn chanjman, jisteman, tout mizanplas yo ap fèt jodi an pou nou rive demare l apati de premye me, pou ke sa prezidan an te pwomèt nan kanpay li, asavwa pou l pran tè an, pou l pran solèy lan, pou l pran rivyè yo, moun yo, pou l blende yo ansanm, pou nou rive genyen manje nan asyèt nou, lajan nan pòch nou, apati de premye me, l ap sispann yon diskou, l ap kòmanse konkrè. E jodi an, bon, total satisfaction de la présidence e ansanm de mezi sa yo, pou n pa janm bliye akote de aksyon yo, yo tout konkouri a pèmèt ke ladministrasyon Jovenel Moïse li menm, li rive atenn objektif li. Wi, nan sans sa a, nou satisfè. Pou. Vwala, n ap koute konseye kominikasyon, men tou pòtpawòl prezidan, Lucien Jura, ki t ap pale nan mikwo Daline Dorival. Genyen tou mezi prezidan Jovenel Moïse pran, nou kwè n te gentan detaye mezi yo nan sa ki gen rapò avèk kesyon gagòt misye ap fè nan Leta. Nou te pran bon ti tan nan semèn ki sot pase a la pou nou kapab pèmèt ou konnen an gwo kisa ki sòti ladann. Pa egzanp, kèlke pwen enpòtan. Jounen jodi a la, e gon kantite lajan nèg yo p ap kapab depanse pou yo achte machin, e tout machin ki yo menm ap sèvi, ki gen plak sèvis leta, machin ofisyèl, machin sèvis leta, yo oblije rete gare, n ap pale machin sèvis leta, machin ki yo menm nan leta menm, yo oblije gare nan pakin enstitisyon kote yo ye a. Pa egzanp, yon ministè ki li menm gen anplwaye k ap travay ladan l e ki gen machin nan men yo, lè travay la fini, yo oblije kite machin nan nan pakin nan. Si toutfwa gen yon ijans, gon machin ki vle deplase, fòk genyen lòd prensip de PM nan ki bay otomatikman, menm pou acha machin tou. Jodi a la, si mezi sa li menm li rive aplike, anpil nan nou pral pa wè leswa ankò machin sèvis leta yo ki ap pran plezi yo akò yo nan tout bwat de nwi ki genyen. Nou menm, menm nou konn konstate sa, nou wè gon seri de machin leta chak swa devan yon seri de klèb, e se yon de klèb ki ta sipoze entèdi avèk òm deta ayisyen yo, paske se yon seri de klèb ki yo menm la pou fè òji, pou kapab ankouraje medyokrite, pwostitisyon. Men jounen jodi a la, avèk mezi sa, a lè sa, machin sèvis leta yo menm, yo p ap kapab nan espas sa, paske yo p ap sèvi anyen. Nou kote wè tou sou Privè la, dènyèman, yon anbilans pandan gen moun k ap mouri lopital jeneral, epi gen anbilans ki pran yon seri de jèn fanm, jèn gason ki al nan plaj anndan machin anbilans lan, kidonk alòske pa menm gen anbilans nan peyi a menm, kidonk se yon seri de mezi prezidan peyi a, Jovenel Moïse, pran pou kapab non sèlman depanse lajan leta yo, jodi a la, lè gon on nèg nan leta, on minis, on nenpòt nèg li te ye a la, ki ale nan yon reyinyon la, si nèg la ap fè 4 è de tan nan reyinyon an, machin nan fè 4 è de tan ap mache, li pa janm etèn. Men non, sitiyasyon an li terib, pandan nèg yo menm yo bezwen glase, yo bezwen fè glas, èske nèg yo menm yo bezwen pou yo kapab gen menm atmosfè avèk peyi Etazini, paske yo toujou bezwen fè glas glase nan machin yo, machin nan konn fè 4 è de tan ap mache pou nèg la nan yon senp reyinyon, alòske popilasyon an li menm la, yo tout kote toupatou nan solèy cho la, se yo menm ki met nèg sa yo kote yo ye a, sitiyasyon an vrèman difisil. Se Yè, kote prezidan peyi a, Jovenel Moïse ankò li oblije deplase pou l al nan fyèf sa nan Akayè a. Ki mezi ki pral pran, ki disiplin ki pral pran, ki dispozisyon ki pral pran? Antouka lapolis ak lame ki yo menm nan obligasyon la pou yo kapab gentan mennen ankèt e pou fouke nèg yo ki yo menm enplike nan zak sa, paske chak grenn moun konnen yo, Akayè se yon ti plat men li ye, Ayiti se yon ti plat men li ye, sa k pase a la, tout moun konn tout moun, tout moun konnen vrèman kiyès ki enplike nan atak sa ki fèt sou kòtèj prezidan peyi a, Jovenel Moïse. Li t ap sòti Latibonit pou travay preparasyon pou lansman karavàn nan, e vwala kòman li menm li manke viktim nan nivo Akayè. Jovenel Moïse li travay, pòtpawòl prezidan Tamara Orion di sa, li fè konnen chèf leta peyi a Jovenel Moïse okontrè vandredi a li te nan Latibonit, se aprè Tamara fin pale de deplasman chèf leta Latibonit lan ke atak sa fèt, li te nan Latibonit nan lide pou kapab evalye eta kano irigasyon ki nan depatman sa. Daprè Tamara Orion, deplasman prezidan Jovenel Moïse la li antre nan kad preparasyon l ap fè pou lanse karavàn chanjman jou k ap premye me 2017 la. Eksplikasyon pòtpawòl prezidan Tamara Orion. Jovenel Moïse, li twouve li nan Latibonit, kote chèf leta a al gade kòman mizanplas yo kòmanse ap fèt pou karavàn chanjman an ki sipoze kòmanse premye me 2017 e k ap rantre 6 fevriye 2022. Karavàn sa a, l ap lanse nan Latibonit. Jodi a, chèf leta al gade kòman avanse yo ap fèt, piske yo prevwa pandan karavàn sa a nan Latibonit, karavàn chanjman an pral ede yo kire 197 kilomèt kanal drenaj, 87 kilomèt kanal irigasyon epi reyabilite 100 kilomèt wout agrikòl nan vale Latibonit lan. E on fwa karavàn chanjman an fini fè sa yo nan Latibonit, l ap genyen pou l pran direksyon de lòt depatman. Se yon sinyal fò Prezidan Jovenel Moïse vle lanse jodi a pou montre ke l ap travay pou popilasyon an, nan sèvi avèk sa nou gen deja pou nou kapab devlope peyi an. Prezidan Jovenel Moïse pati sou sa l rele devlopman andojèn nan. Vwala, Tamara Orion, pòt pawòl prezidan ki t ap bay yon ide de kisa Jovenel Moïse t al fè vandredi a nan Latibonit. Konseye kominikasyon prezidan Lucien Jura, misye prezante bilan 2 mwa prezidan Jovenel Moïse gentan pase nan palè a. Malgre anpil difikilte, travay yo anpil, chèf leta peyi a li rankontre. Pòt pawòl la, Lucien Jura fè konnen Jovenel Moïse deja pran anpil mezi, kidonk nan tout kan nan tout nivo laprezidans, se yon satisfaksyon manman bèf. Lucien Jura. Au niveau du bilan, gon total satisfaksyon. Total, lè nou konsidere ke dans l'intervalle de 2 mwa, gon gouvènman ki an plas e nou kapab palpe. Sa l ta vini akòz desizyon prezidan peyi a, Jovenel Moïse, li kòmanse pran pou kapab pèmèt yon seri de moun limite depans ki gen nan Leta, pou nèg sispann gagote, pou chak wikenn lè w pase, ou pa jwenn machin sèvis Leta devan klèb k ap fè òji, ou pa jwenn machin Leta ki devan yon seri de klèb kote timoun yo ap fè, y ap fè striptiz. Kidonk, yon seri de mezi ke prezidan peyi a, Jovenel Moïse, li menm li pran, e daprè anpil sitwayen, se sa ki ta alabaz nèg yo ki yo menm kòmanse vle atenn avèk vi prezidan Jovenel Moïse, ki li menm nan obligasyon la pou kapab ranfòse sekirite l, sinon li kapab finalman fini pa viktim. Sa se yon jis yon amòs, men sitiyasyon li menm li pral make 5 an gouvènans Jovenel Moïse nan tèt peyi a. Yon zak tou gen divès moun ki kondane, men n ap raple, nan nivo paleman, poko janm gen yon depite, senatè depi vandredi a ki leve ti dwèt yo pou kondane sa k pase a la. Men fòk nou di tou, gen anpil ofisyèl nan leta tou ki ta sipoze deja voye nòt pou kondane l. Nou pa wè tou, tande tou premye minis lan, Jacques Guy Lafontant ki kondane zak sa. Sèlman laprezidans avèk otorite yo nan minisipalite Akayè a ki yo menm kondane ak tout fòs yo sa k pase a e l pase a anviwon, a mwens ke yon mwa, a mwens ke yon mwa, jodi a nou pratikman 10 e n ap raple la 18 me pral gen gwo aktivite nan Akayè. Haiti TV News. Nou pral gon ide kòman kèlke zam t ap chante nan okazyon an, Josué Lexidor. Laprezidans kondane, Meri Akayè denonse epi deplore Jovenel Moïse manke mouri vandredi 7 avril la nan Site Drapo a. Nèg ak zam atake kòtèj prezidan repiblik la nan moman li t ap soti nan Latibonit nan kad preparasyon k ap fèt pou lanse karavàn chanjman an ki prevwa fèt premye me k ap vini la. Nan yon nòt li pibliye, Biwo kominikasyon prezidan an fè kwè se yon anbiskad atak sa a. Merès prensipal Akayè a li menm pale de yon gètapan. Rosemila Petit-Frère mande otorite polisyè ak jidisyè yo pou mennen bon jan ankèt san pèdi tan pou mete kòd nan kou bandi yo. Nou espere lapolis, lajistis pral mennen ankèt pa yo pou kapab rive jwenn otè zak sa yo, kote l sòti, ke nou menm o nivo meri a e komin nan an jeneral ke nou denonse ki inakseptab. Si n ka kwè premyè sitwayèn Site Drapo a, se sèlman yon plan sekirite byen defini ki ka pèmèt lòd retounen nan komin nan. Administrasyon Moïse Lafontant an dwe fè tout sa l kapab pou mete lòd nan Akayè. E l pwomèt meri a bò kote pa l ap mete men nan pat la pou gen lapè nan Site Drapo a. Pi gwo enkyetid merès Roseline Petit-Frère pou selebrasyon 214 yèm anivèsè drapo a, se zak vyolans k ap ogmante chak jou pi plis nan Akayè dènye tan sa yo. Nou menm o nivo de la mairie, n ap pran tout dispozisyon nan mwayen ke nou genyen pa bò kote nou pou nou wè kòman n ap frennen zak ensekirite a, pandan ke n ap tann Leta santral pou akonpanye nou, lajistis, jij de pè yo pou yo fè travay yo, lapolis tou, non sèlman pou yo ranfòse yo, yo menm tou pou yo mete yo sou travay ansanm avèk lameri pou n ka rive rezoud pwoblèm ensekirite nan komin nan. Atak sa a, kòtèj prezidan repiblik la Jovenel Moïse sibi vandredi 7 avril pase a, lakoz komisè polis Akayè a, Brassier Junior transfere yon jou aprè nan yon lòt jiridiksyon. Otorite komin nan bò kote pa yo kwè gen plizyè moun ki blese anba bal, menm lè yo pa t an mezi bay yon bilan ki kantite moun ki blese reyèlman. Kiyès ki gen entansyon touye prezidan Jovenel Moïse? Antouka, gen ankèt ki anonse, menm lè ankèt nan peyi Dayiti pa janm abouti, èske ankèt sa a ap pote rezilta? Signal FM, Josué Lexidor. Mèsi anpil Josué Lexidor ki li menm t ap enfòme n nan sa ki gen rapò avèk anbiskad sa kote nèg yo tire sou kòtèj prezidan peyi a Jovenel Moïse. N ap raple gen divès moun ke nou pale ansanm avèk yo ki fè konnen desizyon sa oswa sitiyasyon kriz.